M ap di nou bonswa tout fanatik Black Hero Universel yo. Se avèk yon reyèl plezi, se avèk yon jwa, jounen jodi a, pou m antre lakay nou, tout fanatik Black Hero Universel yo, jounen jodi a. Nou prale trè rapid, nou pap rete kote nou gen atis, atis peyi nou an, atis mond lan ki te nan pwoblèm, atis Izolan ki t ap soti an Repiblik Dominikèn, lè l te rive nan èpòt la kote lapolis te arive arete atis Izolan, atis mond lan. Mezanmi n ap poze tèt nou kesyon, m ap di nou, mezanmi piga nou kite kote mò a ye a epi pou n ap vin kriye sou sèkèy la. Sa atis Izolan konnen, lè nou arive arete kèlkelanswa yon moun fòk nou ka bay prèv, fòk nou ka bay moun nan prèv poukisa nou arete l. Paske si m arive fè yon arestasyon fòk mwen gen prèv. Dapre enfòmasyon lapolis yo konnen Izolan te toujou an kominikasyon avèk Youri Chevry. Men m ap poze tèt mwen kesyon tou, menm ke lòm engra vrèman, men pou Barikad rive jounen jodi a sa l te rive ye a, Youri Chevry se te yon gwo bakòp pou Barikad Crew, se te yon gwo manadjè pou Barikad Crew. Se sa ki rann lapolis yo konnen pliske Izolan te an Repiblik Dominikèn, sanble li te genyen kontak de Youri Chevry, pliske Izolan te an Repiblik Dominikèn, se lakay Youri Chevry li te ye. Men pa bliye, atis la se atis tout moun li ye. Atis la gen dwa pale avèk tout moun. Pa gen moun pase moun. Atis la gen dwa vwayaje epi l te vin regle zafè l tou. Mezanmi, piga nou kite kote kò a ye a epi pou n ap vin kriye sou sèkèy. Nou kòmanse fè travay la, fè travay la byen. Mezanmi. Nou prese kote nou aprann konnen enfòmasyon sou enfòmasyon, kidnapin nan ki toujou ap taye banda nan peyi Dayiti. Kote nou aprann konnen apre lapolis te leve dèyè anpe kidnapin, kote nèg yo t ale yon kote Wozo nan komin Fwon Kochon, kote depi nèg sa yo te rive nan komin nan Wozo, nan Fwon Kochon, kote nèg sa yo pa t kite bèf abitan yo, pa t kite kabrit abitan yo. Abitan nan zòn Fwon Kochon te fè yon reyinyon, yo te di ti mesye kou sa p ap ka fèt la, yo te met tèt yo ansanm, yo te arive kenbe kidnapin sa yo, yo te arive touye yo, brile yo, ba yo kawotchou. Sa se pa leta, se popilasyon Fwon Kochon ki ap fè travay li, se popilasyon Fwon Kochon k ap met lòd nan dezòd, ki di yo p ap ka pran sa konsa, paske si abitan yo gen ti kabrit yo, gen ti bèf yo, fòk li kapab rete nan kòd lè yo nesesite l pou yo jwenn li. Se konsa tou, yo te met tèt yo ansanm, yo te reyini, yo te fè yon reyinyon, yo te arive brile plizyè nèg ki t ap bay pwoblèm nan Fwon Kochon. Se konsa bagay yo ye nan Fwon Kochon. Fwon Kochon, nan Fwon Kochon, yo pa jwe avèk moun la, abitan la pa jwe avèk moun. Se menm kou sa ki te pase nan Lagonav. Lagonav, kote ki te gen 3 ti mesye ki t ap pwomennen fè kidnapin, yo te arive brile yo tou depi semèn pase a. Mezanmi, nou pa konn kote pwoblèm sa ye. Ofiyamezi, se konsa pwoblèm yo pi rèd nan peyi Dayiti. Lè se pa yon lòt, se youn ki, se yon lòt pwoblèm ki vini ki pi rèd. Mezanmi, mezanmi, elas, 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 elas. Se yon sèl kesyon k ap pale, se kesyon kidnapin. Se kesyon kidnapin k ap pale. Se kesyon de kidnapin k ap vale tèren an. Moun nan peyi Dayiti pa ka viv an pè, vrèman. Twòp pwoblèm pou yo. E, o, Jezi papa, kilè w ap di yon mo pou peyi sa a? Kilè w ap di yon mo pou peyi Dayiti, pou peyi nou? Yon si bèl peyi nou genyen. E, Anpil touris ta renmen vin envesti nan peyi yo, men yo pa ka antre, se pwoblèm kidnapin, pwoblèm ensekirite, papa Bondye, se ou menm ki konnen ki lè wa di yon mo pou pèp ayisyen an k ap pase mizè, pou pèp nwa sa k ap pase mizè, ki lè w ap delivre pèp nwa sa. Nan tout nasyon, se pèp nwa sa ki plis pèsekite. Nan tout nasyon, se nou menm ki pa gen respè nan kras peyi. Tout kote nou rive, yo meprize nou, yo pa gade nou pou anyen. Sa k fè sa, se nou menm. Se nou menm ki bay kote pou yo pale nou mal. N ap aprann konnen gen yon kidnapin ki fèt nan peyi Brezil, kote yo kidnape yon Ayisyen, 2 Brezilyen ki mete tèt yo ansanm avèk yon Ayisyen, yo kidnape pwòp Ayisyen parèy yo ankò. O, Papa Bondye! Nan peyi moun yo, Jezi Papa. On Brezil depi w rive ou alèz fò w ta di ke ou Ayiti lakay ou. Men kounye a si se konsa n ap aji mezanmi avèk pèp brezilyen an, pèp brezilyen an pral degoute nou wi la. A mesye, salte sa a se Ayiti pou n fè l. Nan peyi moun yo, nou pa ka fè l. Paske gen lòt ki bezwen antre. Si n ap fè sa konsa, n ap bay tout pwoblèm sa yo nan peyi Brezil. E se pa sa nou fè senpleman. N ap aprann konnen lè nou nan yon travay, se defo nou menm sa, nou menm pèp ayisyen. Lè nou nan yon travay, n ap kite travay la, yo fè nou konnen nou pou mennen rele mèt travay la nan leta, rele l lajistis. E se pa tout mèt travay ki dakò sa. N ap kite travay pou n ap rele yo nan leta, fè moun pou yo. E nou gen plizyè pwoblèm lakay nou toujou. Nou ap achte kredi nan peyi moun yo, fè voksal nan peyi moun yo. Gen de pafwa nou sove a lajan, n ale. Se lè y ap mande pou nou, yo pa wè nou, nou pran raje n ale. Men m ap mande nou, nou menm pèp ayisyen, menm jan lakay nou sal la, lè nou rive nan lòt peyi, fòk nou kenbe dinite nou, fòk nou kenbe fyète nou, fòk nou kenbe respè nou. Paske se pa nou menm on sèl ki nasyon, nou menm pèp ayisyen. Se pou nou pran konsyans. Brezil renmen nou anpil. Zak kidnapin nan, zak kawotchou k ap boule, zak touye moun nan, se lakay nou pou n fè l. Paske se lakay nou gen voksal sa. Se konsa mezanmi, m p ap fè anpil pale non. Kèlkeswa kote w te ye, videyo sa m pral lage a, pou n pataje l, abòne l, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen, epi lè sa m ap santi kè m kontan. E trè byento m gen pou m fè kè nou kontan tou. Paske tout moun k ap travay, mwen konnen yo, e tout moun k ap fè chanèl mwen an mache, tout moun ki gade videyo m, m konnen yo. Se konsa tou m genyen pou m fè yon òf avèk tout fanatik Black Hero Universel yo. Depi nou tape Black Pierre, se non chanèl la, epi n ap wè tout videyo. Epi fòk nou abòne pou nou pa rate kras videyo k ap lage. Ok mezanmi, mèsi bokou. M ale, m ale, a la pwochèn, a la pwochèn.